Hello hello guys, sa kap fèt? Se zanmi nou Blansico. Mwen fè ti video sa pou m enfòme nou de yon ribrik mwen pote pou nou ki rele Sa w dwe konnen, kap gen pou pase sou chanèl YouTube sa ki rele Sispann 509. Chak mardi, jeudi, samedi a 3 zè PM. Le dimanche, nap jwenn rezime ribrik semèn lan a 5 è PM. Anndan ribrik yo, nap jwenn enfòmasyon sou kèk materyèl anpil gwo faktori oubyen konpayi itilize jodi a ki rann mwens moun jwenn travay. Tankou materyèl sa nap gade nan videyo a, lontan, se te moun ki te konn kondi yon machin yo te rele forklift ki te konn fè travay sa, kounye a se robo. Nan sans sa a, nap mande w pou abòne avèk chanèl la epi pataje li pou nou, like paj la. Ciao!